Kenya m vin pale ansanm avè w. Jwèt se jwèt, kòchèt pa ladan l. E Kenya, lè w fin wè videyo sa, 200 dola m te ba ou pou te kòmanse achte leyèt la, w ap remèt mwen 200 dola. 500 dola m te ba ou pou te achte kabann nan, w ap remèt mwen 500 dola. Plis ankò chonje yon 150 dola m te ba ou pou te achte yon ti sak diri pou lè w akouche, silvouplè, w ap kale m 150 dola pou te achte ti sak diri a. Pa bliye ankò te gen yon 60 dola pou te achte daypè pou timoun nan. Kenya, sa se premye kòb w ap ka achte paske m pa papa timoun nan, m p ap ka achte daypè pou timoun nan. Kenya, w ap mache fè moun pou mwen, w ap di konsa pitit la e pou mwen. Kenya, doktè ban m rezilta. Doktè ban m rezilta, m gen rezilta m nan men Kenya. Kenya, pitit la pa pou mwen. Doktè di m konsa, m esteril, m pa ka fè timoun. Doktè di m konsa, m anestezi, m pa ka fè timoun. Si m anestezi, m pa ka fè timoun. Si m esteril, m pa ka fè timoun. Kouman fè w ap mache fè moun pou mwen, w ap di pitit la se pou mwen? Oh, ou bezwen gen pitit, nòmalman sa k w ap mache fè moun pou mwen an, ou bezwen gen pitit ki gen bèl bwa nen menm jan ansanm avè m. Ou bezwen gen timoun ki gen bèl bouch, bèl po bouch menm jan ansanm avè m. An, sa vle di, an, se sa k fè w ap mache fè, ou di konsa ou ansent pou mwen? An, sa k fè w vire tounen w ap gade m nan glas, ou bezwen gen timoun ki gen cheve krepi menm jan ansanm avè m, Kenya? Enben Kenya, ban m ba w byen, al chache papa pitit ou a. Al chache Djedjoudle. Ou te di m, ou te di m ou a Djedjoudle. Kenya, m ap di w konsa, al chache Carel. Ou te di m ou ta Carel. Kenya, wi, ou te di m ou ta Carel. Kenya, pa vin ban m pitit. Nòmalman, ou te di m konsa ou konn pale nan telefòn a Boss Ben. M pa konn si se nan telefòn nan, petèt m pa konn sa k ka fèt nan telefòn nan, Kenya. M pa konn sa k ka fèt nan telefòn nan. Li ka pou Boss Ben tou, Kenya. Pa vin antrave m. Tanpri, Kenya, m pa konn jwe. Lajan m se lajan Chango l ye. Kenya, m di w, lajan m se lajan Chango. Silvouplè, m gen rezilta m, ou pa ansent pou mwen, kale m kòb mwen. Kenya, m pa fè videyo pou m ap kriye pou ou. M konnen w dous. Kenya, w dous se vre. Tout nèg yo ka fou pou ou. Mwen menm m konnen w dous. M ap pale kè m grennen, Kenya. Men silvouplè, kale m kòb mwen, Kenya. Kale m kòb mwen.